Bonswa lemonn, bonswa Ayiti, bonswa tout zanmi m yo, kèlkanswa kote w ap koute m nan mond lan, mwen salye w nan lè sa, kòman w ye, kòman nou ye, mwen konnen nou anfòm avèk Jezi. Ou menm ki pral tande ti videyo sa, jodi an mwen pase pou m di w, ou se yon chanpyon. Poukisa m deklare w se yon chanpyon? Se paske jodi a dènye jou nan mwa mas la. Gen moun ki te kòmanse anba anpil difikilte, malgre w t ap soufri, ou te kouche sou kabann lopital. Bondye prezève lavi w jiskisi, l ap sekoure w, l ap pote w sekou. Epi gen moun ki te an bòn sante, ki te ak tout sans yo sou yo, ki pa gen chans rive nan dènye jou sa nan mwa mas la. Ou menm, Bondye ba l souf, menm lè ou te sou kabann lopital, ou gen rezon pou w beni non Bondye nan lè sa pou di l mèsi. Menm lè ou te gen yon oksijèn nan nen w, plis ke souf la poko koupe, se paske Bondye gen plan pou ou, ou sipoze beni non Bondye pou di l mèsi. Paske ou pa yon aza, tande, ou pa yon aza, ou pa yon aksidan. Paske Bondye ap veye w, ou pa dwe pè move tan yo. Kèlkanswa sa k ka rive w, di tout a Jezi. Paske se Jezi ki ka pote tout fado yo. Se li ki la nan nenpòt nan tout ti detay, nan nenpòt sa w te ka genyen nan lavi w, pou l rekonpanse w, pou l pran defans yo pou ou. Ou pa mèt lavi. Lè w ap gade gen moun, si se lajan ki te ba l lavi, si lajan te ka achte lavi, gen moun ki pa t ap janm mouri, yo t ap rete viv pou tout tan k ap gen tan. Men pliske se pa lajan ki achte lavi, malgre moun nan gen anpil lajan, depi moman an rive, li oblije ale. Sa vle di, moun ki mèt lavi a, li rele Bondye. Moun ki ba l souf la, li rele Bondye. Se sa k fè, dènye vandredi sa, nan mwa mas sa, pa rete endiferan, pa rete ak bouch ou fèmen, pa engra avèk Dye. Di l mèsi pou 31 jou li fè w wè nan mwa sa. Bon m di w penpòt, kèlkanswa jan sa ka ye. Ou mèt sou kabann lopital, depi Bondye ba w chans pou w louvri bouch ou, di Bondye mèsi. Depi w pa nan koma, depi w ka jwe kò w, beni non Bondye, di l mèsi. Tout yon mwa, ou nan lari chak jou, w ap kondwi chak jou, gen nan nou se a bisiklèt nou ye, gen nan nou ki a motosiklèt, gen nan nou ki a machin, e gen nan nou ki a pye. Nou nan lari an chak jou, n ap travèse lari, nou moute, nou desann, nou vire, nou tounen. Bondye prezève lavi w, Bondye pwoteje w. Ou pa gen rezon pou di Bondye mèsi. Ou pa gen rezon pou louvri bouch ou pou di Bondye mèsi. An nou pa engra avèk Bondye, paske Bondye renmen nou anpil. Paske nou menm, nou sèlman panse pou nou kenbe yon frè nou nan kè, pou nou jije yon pwochen nou, yon frè nou, yon sè nou, de yon ti erè tou piti l fè. Pandansetan, ou pa sonje non, mèvèy Bondye nan lavi w pou pran yon ti tan pou di Bondye mèsi. Men w jis wè kòmsi pou ap kritike yon lòt, pèsekite yon moun ki pa menm sou ou, ki pa menm sonje w. Li lè, li tan pou nou bay Bondye chans nan lavi nou, pou nou sispann enkyete nou de bagay ki p ap itil nou anyen, pou nou sispann enkyete nou de bagay ki pa vo anyen. Lè w fè yon frè w yon bagay, lè w fè yon sè w yon bagay, gen konsyans pou w rekonèt sa w fè a pou w mande l padon, men pa kenbe l nan kè. Pa anvi detri lavi l pou sa. Malgre w rekonèt ou antò, malgre w rekonèt sa w fè l la pa bon, sa k rele konsyans lan w pa gen l lakay ou. Ou prefere anvi tiye l. Ou prefere anvi dejwe l. Ou prefere anvi wè l k ap pase mizè, tan ke w pran konsyans pou w wè sa w te fè l la pa bon, pou w mande l padon, pou w beni non Bondye, pou w mande Bondye padon. M pa di w pou w met ajenou devan yon lòm pou w mande yon lòm padon, paske nou rete lòm. Men a chak fwa w fè yon frè w, yon sè w yon bagay ki pa bon, gen kouraj, prezante devan Bondye, mande Bondye padon. Non sèlman mande Bondye padon, gen kouraj pou parèt devan sè w la, pou parèt devan frè w la, pou di, wi, m rekonèt sa m te fè w la pa bon, mwen mande w padon, sa p ap rekòmanse. Konsa, Bondye va pran plezi nan ou menm. Bondye va gen kouraj tou pou l padone peche w yo. Si Bondye di padone 7 fwa 77 fwa, poukisa ou menm ou pa dakò pou padone menm yon sèl fwa? Si frè w la fè w yon bagay, si sè w la fè w yon bagay, ou kenbe l sou kè w. Wi m konnen se lòm nou ye, gen bagay yon moun fè w, ou pa sonje l pou w fè l mal non, men ou toujou sonje l. Pa paske w kenbe moun nan nan kè non, men ou toujou sonje l. Men pa kenbe l non fason jis pou panse pou detri lavi l. Jis yon fason pou fè l mal, pou fè l yon bagay ki pa bon. Toujou viv yon fason pou Bondye ki ba w lavi a, pou Bondye ki ba w souf la, pou Bondye ki ba w nen w ap espire, ki ba w pye w ap mache. Lè w ap gade, gen moun ki pa gen pye y ap fè louranj Bondye. Gen moun ki pa gen men, yo kreye tan pou Bondye. M konn ap swiv, ou konn ap gade w wè moun nan ak de ti zougoun, li pa gen de men yo. Men l twouve l enpòtan pou l beni non Bondye. Poukisa? Paske Bondye ba l souf, Bondye fè l l ap viv, li la l ap viv. O depi de tout sa k ap pase, Bondye pran swen l, li ba l manje, li ba l bwè, li pwoteje l. Se pou rezon sa w toujou wè yo yon jan kòmsi yo yon jan pou pèn, pou tristès pa pote yo ale. Se Bondye k ba yo kapasite sa. Ou menm, kisa w fè pou Bondye? Kisa w fè pou Bondye? Pou sa Bondye fè pou ou, pou jan Bondye renmen w. E ou menm, kisa w fè pou Bondye? Konbyen tan, konbyen jou ou leve ou sonje pou di Bondye mèsi pou sa l fè pou ou? Konbyen jou ou leve ou sonje pou w remèsye Bondye pou yon bagay espesyal li fè nan lavi w? Beni non Bondye, di Bondye mèsi a chak fwa Bondye ba w souf, a chak fwa Bondye fè w vivan, a chak fwa Bondye fè w la, ou pa kote mò yo ye a. Beni non Bondye, di Bondye mèsi. Nou konnen a chak fwa m jwenn yon ti chans, m toujou pase kite kèk pawòl.